in these remote rivers may be the answer to Haiti's economic woes. A bike ride along dirt roads leads to what could be more than $20 billion worth of gold and other precious minerals. It's a secret that locals in northern Haiti have known for generations, and they don't want it to get out. Since I was a kid, I have been panning for gold. I don't want any company to come here and take our gold away. Gold is my life. The women show us the river they pan in, but were worried that we would reveal the location to a mining company. Several foreigners have offered to pay them over the last year to drill on their land. After 6 days of panning for gold, these women earn about $100, which is more than enough to feed their families. Mining has been a way of life here for centuries for these people, and they want it to stay that way. So far, Canadian and American mining companies have invested more than $30 million, collecting samples, building roads, and digging. Nearly 15% of Haiti's territory is now under license to North American mining firms. Vwala. Donk se li menm yo prale nan basen ansanm avèk li pou y al lave l. Talè nou pral gade kijan yo lave tè a pou yo kapab retire lò a ladan l. W ap fè travay sa lontan? Wi. Depi konbyen tan w ap fè sa? Adje mon fi, ladann m pouse ti sen lestomak. E vre? Wi. Men li pèmèt ou fè anpil lajan? Ki anpil lajan mon fi, sa w jwenn ou pran. Ok, ok, ok. Men, se li ki djòb an nou isi a la. Nou menm, sa k pase, nou pa fè agrikilti, nou pa travay latè? Nou travay latè, men tankou pou nou jwenn lè nou fin plante pou nou tann travay latè, bon, se sa k ede nou ak timoun, ni pou lekòl, ni pou manman. Ok, ok. Men chak kilè nou vin ladann? Chak kilè nou vin? Adje, chak jou. Bon mizè n ap pase. Chak jou. Pa nou n ap pase pou nou wè si n a jwenn se bat ake piti. Piti gou ap mouri ake gou nan man nou. Wi, se sa nou. Nou pa jwenn sa pou nou ba piti, charite ret on pwen pou nou mande. Lè w fè sa, si w fè on 100 goud, ou fè on 200 goud, wi. Manmi, kòm m wè ou avèk on tiwèl nan men w, ou menm depi konbyen tan w ap travay nan lò a la? Depi pwotès. E ou timoun? Ebyen, kounye a m pa kapab. Ah, ou kòmanse pa kapab ankò. Non, kounye a se kote yo fin mete ti tè m grate, m pa kapab. Ou pa ka, paske ou pa ka fè gwo travay ladann pou kounye a. M poko dekonte. Bon, m pral jwenn medam sa yo m wè chita la. Nou menm nou trè jèn. Depi konbyen tan n ap frape nan lò a? Depi nou tou piti. Depi nou tou piti n ap grandi, n ap pase mizè nan lò sa. Men pase mizè a, se pa menm jwenn ou jwenn li menm pou ka manje ansanm avèk li. Paske mizè w ap pase. Ou menm, w ap travay ladann lontan ou menm, w ap chache lò lontan la? Wi, m ap chache l lontan. Gen de jou nou vini, nou souke sab tout jounen an, menm on pis nou pa fè, menm 100 goud nou pa ka fè pou jounen an menm. Tèlman l difisil. Wi. Gen de jou ou vini ou rantre anba twa djo fè w pa ka travay. Ah, konn gen dlo anba tè a? Dlo anpil anba, w wè e motè yo desann la pou y al mete dlo deyò pou nou ka rantre. Ah, ok, ok. Kamarad, kounye a la ou pral balanse dèlko a pou ou kapab voye dlo monte? Wi. Dlo sa la pou l ap soti la pou ata minwi. Ok, ok. Donk e lè dlo a fin monte, epi apre sa n ap kapab plen sak yo. Y ap retire dlo nan twou a, paske chak fwa w ap fouye, gon pwofondè ou rive, w ap jwenn dlo. Donk fòk yo mete kanmenm dèlko a la, se dèlko a yo mete nan twou a la. Y ap rale dlo a mete deyò pou yo kapab jwenn tè. Come to TurboTax. La n ap gade la, yo mete yon tiyo ladan l epi y ap mete dlo deyò. Chak jou, a ki lè nou vin la, nou vin nan lò a? Chak 5 è di maten pou ata minwi ankò. Ah, li konn minwi nou la? Wi. Ki sa nou itilize pou nou fè ekleraj? Wi, pou limyè? Ti flach. Ah. Ou pa wè? Kote, kote? Men esperyans lan, men li. Se li. Epi chak moun gon ti flach, apre sa lè li fè minwi pou mayigwen se li. Donk sa, nou menm nou fè l la, nou fè dife sa pou kapab ba nou lafimen pou nou pouse mayengwen. Epi, kot ti flach nou itilize yo? Men yo. Ok, sa a se ti flach nou itilize pou nou kapab fè limyè. Chak moun la gen ti flach yo nan men yo. Donk misye gen ti flach li nan men l. Patwon, depi konbyen tan w ap travay nan lò a la? Anpil tan. M ka, bon, depi m timoun piti ladan m abitye. Ah, ok. Sèlman li menm ou fè, ou pa fè jaden? Non, m fè jaden. Ah, ou fè jaden tou? Men sa a li menm, li se yon travay ou fè pou kapab ba w ti lajan tou. Wi, ap pase mizè, nou pa gen lòt pwogrè pou nou fè, pa gen lòt pwojè, se li k pwojè nou bò isi a. A vle di. Se ladan si nou bezwen achte yon gode diri pou nou peye, pou nou achte, se li. Lè n achte yon gode sik kredi nan men moun, se li pou nou fè aktivite sa nou fè pou nou peye. Donk kounye a la nou pral nan yon dezyèm, nou te nan yon premye tou, nou pral nan yon dezyèm twou pou nou wè kijan yo retire lò nan twou sa. An ka di twou yo, yo prèske fèt menm jan. Gon premye pati la, yo mete yon echèl pou desann. Aprè sa, gon dezyèm pati, e li menm ki pi fon, menm jan avèk lòt twou a nou te wè a. Gen kòd la la yo mare nan bwa sa, e se li menm yo itilize pou yo kapab voye sak yo monte ki genyen tè yo. N ap gade madam nan la k ap desann nan twou a la. Nou pral gade kijan medam yo menm ap rale sak tè yo met deyò. Men kiyès ki vin achte yo egzakteman? Soti lòt kote yo vin achte yo pou pran yo, nou ap pase mizè, yo li ap ban nou, l ap ban nou, l ap ban nou lajan gode diri. Gen de lè nou fin fè 3, 4 jou la, timoun yo pa ka manje yon bon manje. Non nou pa kapab, se yon gode diri ti tèt li ka ban nou oubyen gen yo pran pou gremesi nan man nou. E lavi an nou riske tankou son moun k anwo lanmè paske kote nou ye a si nou tonbe nou mouri, si tè a biman anwo nou, chen ki chen pa ka trape nou, mouch pa ka trape nou, se rete pouri pran nou nan dlo a la. Madam ou konn desann nan twou yo tou? Wi, pa gen yon agwonòm ki vini la k pa lage yon 100 dola nan man nou non. Ah, gen plizyè agwonòm ki konn vini la? Wi, ala yo pap pa lage l menm. Menm si se dlo sik nou fè a. Enben non, men agwonòm nan pap janm kite nou konsa. Donk agwonòm avan l ale kanmenm, l ap lage yon bagay nan men nou. Ou konn desann nan twou yo tou madam? Wi. Men ou pa pè desann nan twou yo? Non. Nou pa pè, se lavi n ap chache. Jan n ap gade l la, nou pral fè yon ti desann. Desann nan twou kote moun yo ap ekstrè lò a. La se desann nou pral desann la. N ap gade. Men ou pa pè pou ou pa pè pou l pa tonbe sou ou? Enben, se menm sa m di w la wi, se sa m te sot di w talè a, m di w si l tonbe sou nou la. Ou wè kote n ap m antre la? Wi. Ou wè pye mango w anwo nan kay la? M talè, talè. Enben, nou rantre nan pye mango w anwo kay la, nou pase anba l, nou rive anba l. Enben, kounye a la, pandansetan, si l tonbe sou nou la, ki moun ki pou wè nou? Fanmi an nou se kriye, men pa wè kòman, si pye nou kase, si se je nou ki pete, plane plane nou la, rete la, dlo a pouri nou la. To those dedicated to making an La nou rive nan twou kote moun yo ap lave tè yo pou yo kapab jwenn jwenn lò. Donk nou pral gade n ap avanse. Medam kòman nou ye? M byen kontan. Donk sa n ap fè la, n ap lave tè yo pou n kapab jwenn lò ladan yo, pa vre? Ah ok. Donk sa, sa nou di n konsa. Atansyon, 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 atansyon. Atansyon. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa, sa nou lave, sa nou lave, nou lave l la. Kòman n di l rele? Ganmèl. Ok, ak kisa nou fè l? Ak bwa. Ak bwa mango, tout bwa. N ap gade kijan madam nan ap lave, ap lave ganmèl ki gen tè a ladann nan, voye tè a ale, epi jiskaske li rive nan fon an pou l jwenn sa k rete a e se la l kapab jwenn lò a. Men nou pa konn blese ladann? Donk vwala, jan n ap gade l lan la se, ban m gade m wè sa madam, vwala, m gade l lan. Oh! Bon, m manke jete lò, men m manke jete lò a wi. Men m manke, vwala. Jan n ap gade l la la, nou wè sa yo plen, yo plen li avèk tè. Epi aprè sa n ap vide dlo ladann, vide dlo ladann, n ap lave jiskaske sa k rete nan anba l la, se lò. Èske gon moun ki ka fè m wè yon ti lò? Ah, ok, ok. Ok, ann gade. La, si n ap gade byen pou n wè, bon, fòk fanatik yo byen wè lò a. Ann travèse lòt bò, ann travèse. Depi yo di nou Ayiti se peyi rich li ye a, se pa manti yo bay. Donk gen resous natirèl la vre. Donk, ann gade pou n wè. Ok, vwala. Donk, lè nou fin, lè nou fin lave tout sak tè sa a, se sa a nou kapab jwenn ladann, pa vre? Sa ou wè la, li nenpòt 30 sak. Ok, ok. Ah, donk, ti sa m ap gade a la, se 30 sak ki ka bay li. Wi, 30 sak. Pou n lave 30 sak. Nan konbyen tan pou nou ka lave 30 sak? Ah, ti cheri, depi maten la, e sèl sa n ap fè la, sèl sa nou jwenn la depi maten. Donk, chak sak nou lave, nou jwenn yon ti bagay, nou mete l yon kote. Chak sak. Nou mete ladan, nou sanble, sa e sak nini pou jwenn nou lage ladan, nou sanble. Ban m di nou, lè n fin lave tout sak tè sa yo, nou jwenn lò sa yo, ki bò n al vann yo egzakteman? La menm nou pwopoze moun k ap pran yo nan men nou pou granmesi. Lè yo di moun k ap pran yo pou granmesi a, sa vle di yo pa ban n lajan yo vo a? Ti bagay yo ba w la, lajan gode diri a, y peye menm kote ba w li a, y peye gode diri yon fwa. Oh, ok. Men èske se nan zòn nan la menm nou vann yo? Nan zòn nan la menm. Moun vin pran, ok, ok. Donk jan n ap gade l la fanatik yo, nou ka wè e nan ti bòl la la, kijan sa n ap gade ki tou jòn. Entendu parler de lui. Mais alors, je pense qu'avec lui, Haïti pourra avoir un peu de souveraineté, peut exercer sa souveraineté. Parce qu'il a dit que chaque coucou pour jour. Donc, à ce moment-là, on sera un vrai pays. On sera un vrai pays parce que Avec Donald Trump. Oui, avec Donald Trump, on pourra devenir un vrai pays parce qu'on pourra entrer en fond d'industrie. Haïti peut avoir sa propre industrie. Haïti peut avoir de l'argent pour exploiter son iridium. Haïti peut avoir... Oh, et le pétrole, monsieur, nous avons déjà 27 puits de pétrole, sans compter les gisements de pétrole que les Américains ont ordonné au gouvernement de Dumarsais Estimé et au gouvernement de Jean-Claude Duvalier. Le gouvernement américain leur avait ordonné de cesser les travaux de forage. Si vous allez là, nous sommes à Port-au-Prince, non? Oui. Vous connaissez l'habitation Kara 2? Oui. De l'aéroport jusqu'à Pétionville, nous avons une quantité énorme de pétrole. On peut avoir jusqu'à 1 million de barils de brut par jour. Les Américains ont ordonné au président Dumarsais Estimé de cesser les travaux, de ne pas continuer. Alors vous pensez que les Américains allaient demander de cesser les travaux pour un puits de pétrole qui n'a que 100 barils par jour, 200 barils par jour? Non. Les Chinois ont prétendu que le pétrole de Kara 2, c'est-à-dire le pétrole qui sort du terrain international, De l'aéroport. De l'aéroport jusqu'à Pétionville, ça, c'est un gâteau que la nature a donné à Haïti pour que Haïti soit un pays riche, pour que Haïti mérite vraiment son nom de richissime Haïti. C'est un gâteau, au dit des Chinois. Il y a même mieux, là, à l'entrée de Port-au-Prince, à Drouillard, il y a un puits de pétrole qui peut vous donner 500 000 barils de pétrole par jour. Dans le golfe de la Gonâve, à 6 000 mètres de la mer, vous pouvez avoir un puits de pétrole. Ça ne s'appelle même pas puits de pétrole, c'est plus que puits de pétrole, qui peut vous donner jusqu'à 1 million, 2 millions de barils de brut par jour. Mais les Américains ont ordonné de ne pas aller à ce pétrole-là. Ils disent que ça leur sert de réserve. Mais les Américains ne savent pas que si Haïti ne possède pas plus de pétrole sous la mer que les puits de pétrole que nous voyons nous-mêmes. Il y a 27 puits de pétrole. Quant au pétrole des îles Caïmites, ça c'est quelque chose d'extraordinaire. On prétend que, au dire des Chinois, le pétrole des îles Caïmites, c'est-à-dire les puits de pétrole des îles Caïmites peuvent vous donner jusqu'à 500, 1 million de barils de brut par jour. Le pétrole des îles Caïmites, oui. C'est pour cette raison que beaucoup de gens vous disent que même avec le pétrole seulement, sans l'iridium, avec le pétrole seulement, Haïti peut penser à son développement économique. Haïti peut renoncer complètement. Haïti doit changer de politique de développement économique. Parce qu'on ne peut pas faire avec banane, patate, yanm, zaboka, un développement économique. On peut faire planter la patate pour éviter d'être confronté à une insécurité alimentaire. Mais on ne peut pas faire de développement économique avec banane, patate, igname, zaboka. Non, on ne peut pas faire ça avec les mines qu'on peut faire ça. Monsieur Vixamar, docteur Henri Vixamar, Métropole vous remercie d'avoir fait le déplacement et pour venir participer à cette émission. Je peux rappeler que vous avez pris la décision de venir à Métropole. Et vous n'avez pas été invité. Non. Mais vous étiez quand même bienvenu oui. à Métropole. Et encore une fois, je vous en remercie. Je vous en prie, je vous remercie. Je remercie beaucoup Métropole. Je souhaite longue vie à Télé Radio Métropole. Merci encore une fois. Passez une bonne journée. Je vous remercie beaucoup. Bonne journée. Vous avez suivi, Madame, Monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Notre invité ce matin, c'était Monsieur Henri Vixamar, docteur en économie du développement, faculté de droit et des sciences économiques, Université de Bordeaux 1. Et avec nous, il était là ce matin pour vous parler et on a eu un bon moment ensemble. Merci encore une fois, Madame, Monsieur. Passez une bonne journée avec Métropole et à bientôt. How much gold does Haiti possess in its reserves? Surprisingly, Haiti's gold reserve surpasses that of many countries worldwide, including several in Europe and the Americas. In 2012, NBC revealed that Haiti's hills harbored over $20 billion worth of gold, attracting numerous foreign companies seeking mining contracts. Despite historical challenges, such as the USA appropriating Haiti's gold reserves during invasions, and the majority of Haiti's gold being mined by foreign entities and exported abroad, the nation still maintains a respectable amount of gold in its reserves. Haiti's gold reserve exceeds that of countries such as Canada, Armenia, Malta, the Dominican Republic, Estonia, Fiji, Yemen, Suriname, El Salvador, Honduras, Chile, Malawi, Uruguay, Burundi, Kenya, Oman, Azerbaijan, Cameroon, and Nicaragua. With abundant natural resources, Haiti has the potential for prosperity if Haitians reduce dependence on foreign entities and collaborate for the country's development.